Oh! Angie? Angie wi? Mesye Jérôme. Sa k ap pase w la, hein? Sorry, Mesye Jérôme, m pa t konn si w pa t apresye sa. A apresye kisa? E pa timoun ou ye? Epi ou genlè bliye si gran frè w se zanmi danfans mwen. Mesye Jérôme, padon, silvouplè, pa di gran frè m nan sa. Kounya se ou k ap di m kisa pou m fè? Salut. Hey, ti pitit ou ka ban m nimewo? Sa te. Oh, nimewo telefòn ou wi. Oh, padon, m panse nimewo pye m te. Mwen resevwa yon apèl talè a. Yo di m ke tout koli yo byen rive. Ok, bon bagay. Apre sa, m gon lòt pawòl pou m pale ansanm avè w. Ann pale non, frè m. Pa enkyete w. M ap vin lakay ou espesyalman pou nou chita pale. Di yo nenpòt nèg ki fè m jwenn kontwòl manmi myèl, m ap ba l 50 000 goud. Kach. Yeah, m serye man, sa e twòp monchè, twòp bagay man. Tout moun man, dat nou lanse dèyè manmi myèl nou pa ka jwenn li man. E moun nan pa kite peyi a, e l pa kite kapital la. Si gran frè m nan konn bagay sa, m mouri frèt wi. Ou ka di m kisa w fè ki grav konsa? Afè mal eseye sedwi mesye Jérôme. Kèt mesye! Timoun alèkile pa respekte limit yo ditou. Depi lè m konnen m fèt, premye fwa m sezi nan yon nivo parèy. Yon ti pitit ki leve nan de pla men l. Tou dènyeman la m ap achte ti kilòt pou t fè l kado. Kounye a l pa wè sou kiyès li bezwen poze lapat, se sou mwen. Oh oh, bon ti sè konsa pou chak moun ta gen lakay yo? Mezanmi pitit, men sa Angie regle sèlman. Se etidye, fè mizik oubyen kouche kouche l ap dòmi. Si toutfwa w ta wè Angie sot nan chanm li la, se pou de twa minit sèlman. Epi l konnen li pa jwe tou. Sa ladann tou wi. Epi fò n admèt ke Angie s on bon timoun. Mwen la, m pa ka di w anyen, anyen, anyen ditou. Oh, kòman sa patwon? Paske mwen, m fè twòp sakrifis ki pa abouti anyen. Dezole, dezole, dezole. Humm, ok, mèsi patwon. Yeah, pa gen pwoblèm. Bonswa mesye Jérôme, m espere ke w anfòm, se Angie, m vrèman regrèt aksyon m te fè a anpil. Li te vrèman raz. Men tanpri, si w pa t di Eli sa, tou pa di l sa. Se sèl Eli k ap degaje l nan fanmi an. Papa nou mouri, ni manman nou mouri tou. Si Eli ta vin konn bagay sa, l ap tou vire do ban mwen. Cheri, apa m pa wè Angie? Oh, li poko vini toujou? Non, paske m pa wè l. Oh, epi l sòti yon bon ti tan wi. Kibò l te di w l ale? Li te di mwen k li vini, li pa gen sèvyèt, l ap sòti pou l al achte. Men ou di m sa gon bon bout tan. Sa ka rive l pa jwenn, oubyen l pa jwenn monnen tou cheri. Cheri, fòk ou voye je sou Angie wi. Baby, pou mwen Angie se pi bon timoun ki te ka egziste. Yo Djekòs, jiskaprezan poko gon grenn nan nèg yo ki di yòyò, m jwenn kontwòl manmi myèl. Yo, manmi myèl sa tèlman bay pwoblèm menn. Pou kontak mwen konnen miltipliye menn. Si m pa jwenn manmi myèl, biznis lan kraze. Tout bòs yo ki konn vin fè lòbèy, depanse pil kòb. Depi manmi myèl pa la, yo pap met pye. Cheri, sa w pran kontrarye konsa? Bebe. M ap pale avè w pa reponn mwen, sa w genyen? M pa gen anyen non cheri, m pa kontrarye. M konnen w ase byen, m konnen w kontrarye wi. Cheri, m kontrarye se vre, men sa va. Men sa va. Pawòl la sonnen dwòl. Bebe, jis fè mari w konfyans, m di w sa va. Papi, ou fin travay, poukisa w pa etenn machin nan pou l pa dichòj? Oh, e vre wi cheri. Tande non cheri, gen kèk tan la, e mwayèn 3 sèl mwa pou met mwen sou kabann nan wi. Manmi, m konn sa deja. Cheri, ou konn sa, men omwen fè yon efò tou. Babe, m kwè m te pale sa avè w deja. Se yon ti konje m ap fin pran nan travay la pou n al an pwovens, kote ki gen bèl plaj, pye kokoye, kote m p ap panse ak pwoblèm pou m ka met sik sou bonbon w. Ah cheri, m p ap ba w manti, m pa ka tann ou pran konje sa non cheri, paske m ap soufri anpil wi. Babe, ban m de twa semèn. Ban m di w non men, aranje nou pou n jwenn manmi myèl pote ban mwen. Wè, m razè, biznis mwen an bès menn. Tout moun k ap rele m, tout kliyan k ap rele m, y ap mande m pou manmi myèl. Yo! Anjisto. Why? Sa n ap fè a pa bon, e ti sè mwen ye wi. Epi? Sa n ap fè a se yon gwo peche wi li ye wi Angie. Shh! Wè freo, sa n ap fè a se yon gwo chawa. Volume kleren. nan sistèm mwen. Lanmou poko prè pou kè mwen. 45 segond m pa bèt, sa son pakèt tan sou lavi mwen. Vagabon pa fini, grann lougawou kanmenm fò di li. Vagabon son lwa ki danse nan tèt tout gason an jeneral. Kèlkeswa laj li, koulè l, gwosè l, wotè l, depi l gason, li ka vagabon. Gen gason ki kite lwa sa kòmande yo. Gen lòt, se yo ki kòmande lwa sila. Epi gen lejann yo menm ki fè lwa sa tounen biznis. Lejann sa yo pa vagabon òdinè. Yo se vagabon. Patwon, m wè e m konprann tout sa w ap travèse nan moman. Sèl sa m ka di w, ou pa bezwen pè. Lia, m pa konprann anyen nan sa w di a non. Pale avè m klè. Li klè, absans Manmi Myèl fè w kòb biznis lan nan men w. Ou pa bezwen pè paske m avè w. M prè pou m fè tout dil ki gen annatandan ou jwenn tras Manmi Myèl. Wè la, ou se yon bon grenn tande men nan kè m pou ta ye wè jan pawòl la rive sou mwen. Yo, m feel ou amò. Ou wè kèlkeswa sa k te pase antre nou, w ap toujou gen plas ou nan team mwen tande. Oh, mèsi anpil patwon. Se jan m di w lan, ou ka konte sou mwen je fèmen. Respè m pou ou fèk ogmante la menm, ouvè kò cheri. Patwon, m pral tèlman byen travay pou ou, yo pral rele m barik myèl. E lè sa m panse n ap ka kòmanse byen manmi myèl. Lia, m p ap dekouraje w non, men manmi myèl la se yon djaz wi. Ah patwon, li ya wi. M se yon òkès. Ok, n ap swiv pou nou, manmi myèl. Se yon Leo Messi, jwe tout kote, antouka. Yo, m ap vini. M pral nan ti gwòg la menm. Yo, moral mwen pa la menm. Ebyen ok patwon. Kote pou? Wi. Dakò. Pitit ou pa mande m koze m pral baw koze. Vide sou mwen manman. Yèswa kè m manke rete wi. A kisa manman? M fè yon move rèv. Ou dwe reve w prezidan peyi a. Ou pa janm pap radote? Kòman? M ap pale w m fè yon move rèv ou nan politik. Ou reve w ap sedwi mesye Jewòm. Oh! Sa se yon rèv afè nòmal. Antouka, m pa ka devine, just di m ki rèv ou fè a. Yèswa m reve m wè se mwen menm k ap pouse Eli yon lalipap. Oh! Pa vin kòmanse tranble la non. Ou bezwen Jezi? Ann pale yon bagay ki enpòtan. Ou poko janm twonpe madanm ou? Oh! Sa misye ap di konsa? M poko janm fè sa, m pa kwè m ap janm fè l tou non freo. Tèlman w renmen madanm ou konsa? Frè m, si se pou renmen, m kite renmen dèyè frè m. E pa sa sèlman ekip. E poukisa? Yow, m grandi fèmen menn. Paran m te kenbe m kout, li se premye madanm mwen. E m pa vle lòt apre l freo. Mwen menm kontan frè m. Felisitasyon. Mèsi frè m. E ou menm? W ap twonpe madanm ou? Onètman, m poko janm fè sa. E menm jan avè w, m pa kwè m ap janm fè sa tou. Poukisa? Ann pale yon lòt bagay tande frè. Gon patnè ki toujou òganize bèl pwogram, full vibe. Wè depi w gen kòb lan men w, ou mache nenpòt moun ou vle anndan, jan w vle frè m. Tande koze mesye! Jan w tande a, sa w ap fè? Yo, jere may ou tande papa. M ap pull up. M pa ta renmen pèdi w non Jewòm. Ah monchè, poze may ou. Men ok. Tout bagay sou kontwòl. Salut Beauté, ban m yon chans non pou m abite nan kè w. Dezole, kè m pa yon ajoupa. Oh. Bon Vanou, apa w pa sou okenn rezo sosyal yo menm? Sa m pèdi? Oh, non machè, bagay la pa ka konsa. E sanble sèl WhatsApp ou genyen? Kòmsi w te konnen madanm. Oh! Malgre sa, m pa janm wè w mete ni stati, ni pwofil. Di m sa k pase. M pa gen tan pou jan de bagay sa yo. Vanou, ban m verite, èske w gen yon bagay w ap kache? Angela, ban m di w chèlbè. Papa m se te yon gwo pastè, manman m se gwo dam misyonè. Dayè m fè tout tan m legliz, ou plis sanble yon moun k ap kache yon bagay. Wi sista dezole m pa t di w sa pou anyen ok. Jiskaprezan istwa lavi m klè kou dlo kòk wi. Sista ann kite sa non, m pa di w sa pou anyen non. Oh apa w ale? Oh kot sa m di l la l fache a? Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske lanmou ak ipokrizi pa gon ti kote apa yo kwaze souvan pou griyen dan sou nou? Yo toujou ansanm. Li pi fasil pou jwenn ipokrizi yon kote poukont li, lanmou pa la. Men, depi lanmou met pye l yon kote, ipokrizi tou swiv li. Kèt. Waw, bagay yo anpil. Antouka. Salut beauté Nucléaire. Ak gen la poutine. Èske w te konnen vrè yon plas ou nan kè m? Pito al nan lanfè. Wi alo Babas. Kijan w ye? M byen wi, mèsi. E mòm ou, kijan l ye? Ah ok. Sa w konnen, poukisa w konnen m rele w la? On dosye trè serye m bezwen jere pou mwen la. M bezwen pou mete m nan yon gwoup ki gen pòno, ki gen chawa. Bay nimewo m nan pou yo add mwen ladan l. Kot sa w pa konprann nan la? Mwen di w pou mete m nan yon gwoup ki gen pòno, ki gen makrèl. Sa l ap di m la? Ou pa janm pa pale bagay. Pou m ap pale w pou lage m nan yon gwoup w ap pale m de dinite. Mawozo. Manmi myèl, manmi myèl, manmi myèl. Pouki w oblije disparèt san kite tras menn? Pandan Festi Lady te ofri w tout sa w gen bezwen, kay, machin, lajan chak wikenn, yo, tout gwo bòs yo te tolere w. Ou toujou ap byen pase avèk nou. Ou disparèt, ou pa menm kite yon nimewo pou m rele w menn. Kounye a Festi Lady bloke akoz de ou, tout bòs yo ap rele m ap mande m pou ou. M pa ka di anyen. M pa t janm fè fek avè w yon jou! Omwen w te ka kite yon nimewo. Kèt menn. Lè bòs yo rele, m ofri yo lòt moun, yo pa vle. Se pou manmi myèl y ap mande m san rete. E m pase tout vil la m pa gen kontwòl ou menn. Kèt menn. E si w wè sa manmi myèl m ap jwenn ou kanmenm. Kanmenm m ap jwenn ou menn. Non, biznis mwen pa ka bloke pou ou menn. Malgre sa, m pa janm wè w mete ni stati, ni pwofil. Di m sa k pase. M pa gen tan pou jan de bagay sa yo. Vanou, ban m verite, èske w gen yon bagay w ap kache? Angela, ban m di w cheri. Papa m se te yon gwo pastè, manman m se gwo dam misyonè. Chak jèn gason ki vin vagabon gen yon rezon. Poutan lanmou li menm pa janm antò. Alò, ki tò ou rezon, sou teren lanmou an nou chak se yon pyon. Renmen pa vanjans ou delivrans, w ap renmen kanmenm. Se la l di. Vanou chérie, m ekskize m tande pou sa k sot pase lakay la so e pat entansyon pou m te fè w fache, men m wè w ale lakay ou trè fache, m ap pale avè w ou pa menm vle tande menm so ekskize m tande zanmi pa m e m pwomèt ou m ap rete trè lwen de vi prive w ok. Sa w gen a madan Jewòm la chérie? Ah bebe pou m byen di w menm mwen m pa konn sa m gen avè l sof ke nou t ap pale la epi tou m poze l yon senp kesyon. Oh lè m gade m wè manzè tèlman fache l leve la l ale m kite yon voice pou li so m swete l reponn mwen. Yeah, Jewòm di m li pa move timoun non. Non non non, se yon moun trè trè saj, byen edike, ou mèt kwè nan sa m di w la. Kòm e timoun ki leve legliz, m panse l ap konprann ou. Ah, Ou wè efò nou fè men, tcheke moun rele adwat, rele agoch, men anyen pa tonbe. Tcheke tout nèg yo menm. Di yo nenpòt nèg ki fè m jwenn kote wè Manmi Myèl, m ap ba l 50 000 goud kach. Yeah, m serye menn, sa e twòp monchè, twòp bagay menn. Tout moun menn, dat nou lanse dèyè Manmi Myèl nou pa ka jwenn li menn. E moun nan pa kite peyi a, e l pa kite kapital la. Ok, yo, di yo 70 000 goud menn. Nenpòt moun ki fè m jwenn kontwòl Manmi Myèl, bon lò a. 70 000 goud menn. Pitit kite m ba w zen sè m. Lage non manman. M wè depi m ap vin la, gwo ti gason toujou ap kanpe m sou wout mwen. Men pou lapè m toujou voye l anlè m pa atrap li. Oh, ou pa prezante m li? Kòman? S on lwa k fè sa? Kisa? Ou pa vle tande pale de gason? Men fò w konnen chak moun gen feblès pa yo. Men non, feblès pa la twòp. Si w ap prezante m li, di w ap prezante m li, wi ou non? Mwen menm ki pou prezante w li? Ou pa salòp? Anh, ti makak. M fè l bagay pito. Alo? Bonswa madam. Kòman sa ye? Ok, m byen kontan. Ou pare pou mwen? Ah non, non, non. Sa se pa serye l rele. M te di w kilè ke m ap gen bezwen bagay la. E se youn nan rezon ki fè m te chwazi peye w kach pou jan de istwa sa yo pa t repete. M mete w alèz, m di w kilè ke m ap gen bezwen kòmand lan. Men kounye a men anivèsè fi an ap rive. E m te di w se jou anivèsè l m ap fè l demand lan madam. Antouka, e kilè w ap prè pou mwen la? M swete sa. M p ap pran lòt jou nan men w ankò non. Ebyen oke madam, bye. Ayisyen an gen yon pwoblèm men tout sa w fè pou evite traka, fòk yo ba w traka. Dènye fwa wi. Vanou cheri, m ekskize m tande pou sa k sot pase lakay la, so e pa t entansyon m pou m te fè w fache, men m wè w ale lakay ou trè fache, m ap pale avè w ou pa menm vle tande m menm, so ekskize m tande zanmi pa m, e m pwomèt ou m ap rete trè lwen de vi prive w, ok? Ok. Ma chérie, pou byen di w, so, m te vrèman fache. Aprè m fin tande voice ou an, so, m cool. Ok, m cool. Pa bezwen enkyete w, bagay sa yo. But, n ap wè demen si Dye vle, dakò? Ciao. Bèl bebe, m gen plis ke 5 minit ap pale la, poukisa w pa reyaji? Fò m poze w kesyon. Ou te mande m? Non. Epi w mèt djabe djabe w. Salut. Ti piti, m bouke rele w, ou ka ban mwen non? Ou mèt pran ni non ni wi sou ou. Salut Galaxy. Salut C115. Ou ka ban mwen minit silteplè? Prese pran l paske l ap ekspire nan 15 segond. Oh.